5 bagay k ap ede w reyisi isit Ozetazini. 5 bagay ke ou dwe fè e pou w kapab byen soti nan peyi sa, pou byen viv ladan l. Premye bagay la, ou dwe al travay. Lè w vin nan peyi isit oubyen lè w ap viv nan peyi isit, ou pa ka viv sou kont moun, ou pa kapab viv sou granmesi, sou thank you. Fò w al travay, fò w gen yon djòb, ou konprann, fò w al travay. Dezyèm bagay la, kredi. Kredi trè enpòtan isit. Lè w gen kredi isit, li fè w chèlbè, ou santi bon. A se gwo bagay, yes, lè w gen kredi, bèl bagay li ye. Twazyèm bagay la, achte kay. Degaje w, achte yon kay. E sa nou kapab rele American Dream, yes. Lè w gen yon kay, se yon bon bagay ke li ye, ou ka prete kòb sou li, ou ka pran kòb sou li, ou ka fè plizyè bagay. Katriyèm bagay la, fè biznis. Gen plizyè tip de biznis ou kapab fè nan peyi isit. Donk, degaje w fè biznis. Epi senkyèm bagay la, lekòl. Ale lekòl. Lè w al lekòl, ou gen dwa pa al pran yon degre, men ou kapab al pran yon bagay kanmenm. Bon, ansanm di w la, ou gen dwa al nan kot technical school, ou gon bagay ke wap fè wal lekòl, ou aprann kanmenm, fò w gon karyè, fò w gon bagay kanmenm ke wap fè. Donk li trè enpòtan, se pa sa chen ap manje w isit, se tande wap tande moun ap byen pase isit, men se pa pou vre, si w pa fè bagay sa yo.